M ap salye nou, m fè videyo sa a kote m pral pale ankò sou Moulta. M fè plizyè videyo, m eksplike kisa ki Moulta. Jodi a m pral eksplike nou rezon ki ta dwe fè yon moun al peye yon Moulta. Si mwen ranpli kondisyon, mwen gen mwayen pou m mande viza, se sa k ka fè m al peye yon Moulta. Si kanè m nan ekspire, mwen p ap travay, mwen pa gen yon fanmi, lè m di yon fanmi, madanm mwen oubyen pitit mwen, ke m gen de pyès ki ka jistifye ke li se madanm mwen oubyen li se pitit mwen, mwen pa ka itilize l pou m al mande yon viza, sof ke m ap pase pa yon kontra. Si m p ap travay, kanè m nan ekspire, mwen pa ka al mande kalkil multa. Poukisa? Paske osito ke m fin mande kalkil multa yo ban mwen, m fin peye l, m ap gen 10 jou pou m mande viza oubyen pou m soti kite peyi a. Si m pa ka fè sa, multa pral vin plis nan men m. Se poutèt sa, si yon moun gen yon kanè nan men l li ekspire, li pa bezwen kraze tèt li, li tande moun ap pale de multa, li pral peye multa. Premyeman, fòk li asire l li gen kondisyon yo pou l al mande viza. Oubyen l ap travay, li jwenn yon travay, ke l asire l travay la ap ba l yon kontra. Se sèl mwayen sa ki ka fè l al mande kalkil multa epi l peye l pou l ka regilarize l. Mwen mande nou pou nou pataje videyo yo pou moun ka wè yo, pou nou ka ede m rive lwen. M remèsye nou, n ap wè nan yon lòt videyo.